Anmwe, anmwe, moun ap rele, nou pa kapab ankò. Se tout pèp la k de men nan tèt, nou pa kapab ankò. N ap viv nan yon peyi li sal tankou bòdmè. Sa gen pouvwa nan li pi fò. M gen youn la, hein. M gen youn la. Pa twò lontan. Pa twò lontan. Depi kontak yo byen pase, kout fil byen pase, w ap tande zen. W ap tande zen. W ap tande zen. M ap nèk pran l, lè m gen l lan, m ap, on cha m ap bay Ochan. M ap bay on cha, on blende Ochan. Pandan l sot tire sou pèp la Channmas konsa, oubyen kote l sot tire a, pandan l sot tire sou on jounalis mal, epi l nèk vini m ba l Ochan. Ah, pa m nan ap gentan vini anvan w, Izo, monchè. Pa m nan ap gentan vini anvan w. M ap pale kòb avan w, pa m nan ap vini, pa m nan ap gentan vini anvan w. M p ap pale mwen menm, m p ap voye moute. Tande granmoun. M p ap voye moute, tande granmoun. Ah, Lapli. Ok. M ap gade m wè Lapli. M ap gade m wè. M ap gade m wè si pa m nan p ap vin anvan w. Kout fil yo poko ka pase. E kout fil nou poko ka pase la, eh. M ap gade m wè. Kijan l ye? Kijan boul bòlèt la ap soti? Èske Lapli k ap fè premye lo oubyen Izo dezyèm lo? M ap gade pou nou wè. Paske menm, m pa konn kiyès w ap tou atake. On cha m ap bay Ochan. Oubyen tou on gwo lidè politik ki te fè kèk derespektan avè m. Gon nèg ba bagay kontwòl. Kot patnè a? 72 è a. Lickman Delille, 72 è a. Sa te ban m 5 mwa separatè a. Men misye, m gon salitasyon pou m ba l la, fò m salye li. E trè byento, n ap debarase komisarya a. Sa yo pa t vle a, li fèt deja. Sa n te gen bezwen an, yo la deja. Bato k sou lanmè a, nou gen monn pou yo. Nèg ki kòmandan tèt polis la, anlè tèt kamyon, tèt komisarya a, ki gen fizi long pòte nan men yo a, nou gentan gen plan pou yo deja. Paske nou menm se lans wòkèt nou gen. Nou pa t vle itilize lans wòkèt la pou evite kay mè a pa t kraze, ni lekòl frè a te kraze. Men n ap oblije lanse l dimanch oplita, n ap lanse lans wòkèt la. Se sa fè n ap bay mè yo yon ti tan pou yo kapab deplase, pou yo pa viktim nan sa k pral itilize a. Se sa fè n ap mande tout moun ki te twò pre komisarya a, si w ka deplase al pi lwen, l ap pi bon pou nou. Paske objektif nou, se pa pou nou fè pyès mal a pyès popilasyon an, men se pou nou fè yon nèg ki pa prezidan ankò depi 7 fevriye 2021, kanpe nan pouvwa e di ke se yon defakto. Jounen jodi a, nou chak la t ap prezidan. Men piske opozisyon an ke nou mete avè l la deja chwazi yon prezidan, nou apiye prezidan ke yo chwazi a, e se li menm nou pral enstale trè byento. E sa k pa anpeche nou enstale l la se komisarya Gonayiv, nou oblije libere l, mache pran Jakadè, Respè, paske yo rive devye plan Jovenel ki ta vle fè konprann ke l popilè. Jodi a pèp la mete pye l atè pou l di, manda Jovenel fini, nou pa vle l nan tèt peyi a ankò. E sa se yon kòmansman. N ap batay pou jouk nou degèpi Jovenel nan palè a. Men ki lè w panse sa ka rive fèt paske 7 fevriye a pase, misye pa fè yon pa. 7 fevriye se yon dat. E dat sa se yon dat konstitisyonèl. Se lafen manda Jovenel te konstate pa CSPJ. Jodi a, rès travay la e nan men nou li ye. E n ap fè l. E se sa n ap fè nan lari a la jodi a? Padon? Se sa n ap fè nan lari a la jodi a? Nou kòmanse, n ap degèpi Jovenel to ou ta. Ou pa bezwen enkyete w.